Kouman ye la mezanmi? Ke Bondye beni nou tout. Se pou Bondye de bonte ak mizerikòd, konpasyon, ka louvri lespri w pou w konprann, pou chak moun konprann, afen ke chak moun kapab konnen, pran konesans sou laverite ki kapab mete moun yo lib, ki fè nou kreyati sanble ak Dye. Paske sa se volonte Bondye pou tout moun nan non Senyè Jezi. Nou fòke kounye a la nan kèk jou jiska jodi a nan tèks, nan yon vèsè ki ekri nan liv de Jak, chapit 2, vèsè 5. Lè apòt Jak li te di konsa, Frè mwen renmen anpil yo, tande sa byen. Ann gade pou nou wè ke pawòl sa a se pou frè, frè legliz yo, frè ak sè k ap pase pwoblèm, moun ki pa jwenn travay, moun ki malad, frè ak sè genyen fanmi kraze, moun ke te gentan resevwa batèm nan Sentespri a, men yo pa t wè materyalizasyon batèm sa a nan lavi yo. Gen anpil moun ke yo te resevwa batèm nan Sentespri, men poukisa yo pa avanse nan lavi a? Poukisa yo pa pran posesyon nan sa ki se dwa pa yo atravè lafwa? Nou pral pale sou sa kounye a la. Lè sa a, lè apòt Jak te dirije pawòl la pou legliz la, li te di konsa, Bondye chwazi, Bondye chwazi moun ki pòv sou latè pou yo ka rich nan konfyans nan Bondye. Bondye chwazi moun ki pòv sou latè pou yo ka rich nan konfyans nan Bondye. Se pa sa sèlman, pou yo ka jwenn pòsyon pa yo nan peyi li te pwomèt moun ki renmen li yo. Gade sa byen. Ki bagay fò. Sa se yon gwo bagay. M ta renmen ou konprann sa pou w reveye lafwa w, pou w pran atitid devan Bondye, pou w fè sa w bezwen fè. Pa espere sou lòt moun. Paske lè Bondye ap ban nou Lespri l, Sentespri a, li ban nou kondisyon ki nesesè pou nou pran posesyon sou tè pwomiz la. Sa vle di, pran posesyon nan sa ki se dwa pa nou, paske sa se yon bagay jis. Bondye pa t rele nou pou nou viv nan mizè. Bondye pa chwazi moun ki pòv pou yo viv kòm Laza te viv nan tan lontan. Se pa konsa. Bondye te ban nou lespri lafwa. Lespri lafwa, li te fè nou resevwa Lespri l ki se sous lafwa, li ban nou lafwa, li ban nou sa, afen ke nou ka pran atitid, afen ke nou ka mete lafwa an aplikasyon e pa espere pou okenn moun, absoliman okenn moun, pa espere pou gouvènman, pa espere politik, pa espere patwon, moun k ap travay pou nou, papa, manman, frè w yo, moun ki fanmi w yo. Non, mezanmi, Bondye te chwazi w, Bondye chwazi moun ki pòv sou latè pou yo ka rich nan konfyans nan Bondye. Sa vle di gen lafwa, yon bon jan kalite lafwa, epi Bondye ka kenbe yo, li fè yo rich nan lafwa. Se pa sèlman pou rezoud pwoblèm pèsonèl yo, Men sitou, sa ki fò anpil, sitou, anlè tout bagay, eritye wayòm Bondye a, kote Bondye wa a. Lèfini, ou menm k ap tande m, gade m nan moman sa a, ou menm ki dekouraje, ou menm ki pase pwoblèm nan lavi santimantal, ou menm ki mari w te abandone w, ou menm ki madanm ou te abandone w, te trayi w, kite w sèl, sòti kay la, petèt ou santi w pa kapab, ou santi w wont nan figi, wont nan lavi w, ak volonte pou fè yon pakèt bagay ki pa bon. Pa fè sa, mezanmi, pa fè sa. Ou pa merite fè yon bagay ki mal akòz lòt moun. Fè mal pou tèt ou akòz lòt moun. Ou menm ki se fanm e mari w al soti ak fanm deyò, pa panse sa ki mal, pa panse nan swisid, paske mari w kite w, abandone w. Pa fè sa. Epi li te abandone w e ou rete pou kont ou. Pa fè okenn bagay ki mal pou tèt ou. Moun sa ki soti te abandone w pa t merite w. Men, sepandan, Bondye, li pwofite sitiyasyon sa yo, tout bagay ki mal ki te vini bò kote w, paske atravè lafwa nan Bondye, atravè konfyans nan Bondye, ou kapab simonte tout bagay sa yo, epi ou ka montre grandè Bondye nan lavi w. Kijan sa, evèk? Kouman sa? Esplike m. Ban m ba w ti esplikasyon sou sa. Gen kèk fwa Bondye pèmèt, li pèmèt, se pa li menm ki fè sa. Li pa fè sa ki mal, men li pèmèt sa ki mal vini sou lavi moun ki se pitit li yo, afen ke pitit li yo ka asime lafwa, revolte kont sitiyasyon sa a, epi atravè lafwa, yo kapab simonte e soti byen, degaje l nan sitiyasyon sa a. Gade, ann gade pou nou wè. Te gen yon fwa, m te santi imilye. Yon gwo imilyasyon m te pase, m te gentan marye, epi m rive nan kay la, epi sa te yon jedi, jedi, madanm mwen te di konsa, e di, demen fò ou ban m lajan pou m fè machandiz, paske m pa gen anyen nan frijidè a. Lè li te pale m sa, mwen di, O, Estè, tou sa m genyen, m kite nan men w pou ou jere l. Men sèlman rete avè m ak lajan pou m achte biye pou m ale retounen. Madanm mwen te di konsa, fini tout bagay, mwen santi m imilye, wont nan figi m, mwen santi m mal anpil. Mwen te gentan resevwa batèm nan Sentespri a, li menm tou, men m santi m pase yon gwo wont nan lavi m, yon gwo wont ke mwen menm kisa m te fè, m kenbe pawòl Bondye a, m kenbe Bib la, m te rele l, nou te antre nan chanm, mwen tonbe jenou, mwen ini men mwen avèk men l, epi m te fè yon priyè 30 segonn sèlman. M pa gaspiye anpil tan nan lapriyè. Epi m te di konsa, Bondye, pawòl ou, men pawòl ou, se ou menm ki te pwomèt e te di, se pou nou pwouve, se pou nou defiye, si ou pa ta louvri fenèt syèl la, ou pa ta vide benediksyon an kantite sou lavi nou, nan yon jan ke nou pa t ka, nou pa ka pa sezi, nan yon jan ke pa t janm pase nan lavi nou. Se sa ki ekri nan pawòl ou a, men mwen nan yon sitiyasyon difisil. Fò m pote lajan pou kay m nan, nan demen, men m pa t gen okenn lajan, ni pou m ale nan travay. M ap sèvi w pandan anpil tan. Mwen la, mwen sèvi w anpil tan, e mwen rive nan kondisyon sa. Mwen te pale avè l konsa. Si sa ki ekri nan pawòl Bondye a, se pawòl ou, si sa ki nan Bib la, se pawòl ou, bay laverite, oubyen se yon bagay ki gason, yon kèk nenpòt gason ekri. Kijan m ka konnen? Men gen kondisyon sèlman pou m konnen si sa pase nan lavi mwen, sa rive nan lavi mwen. Mwen t ap mache nan lòt legliz, e m te di konsa, m tande pastè a di, Bondye va louvri fenèt syèl la, men mwen menm pa t janm wè fenèt syèl la louvri. pou benediksyon vide sou lavi mwen, sou okenn moun bò kote m. Epi, kounye a la, nan moman sa a, ou padone m, eskize m. M pa wè anyen, ni yon ti bagay, yon ti bagay nan lavi mwen. M pa gen anyen nan kay m nan. Epi, nan demen, fò m pote lajan pou m achte manje. M pa gen lajan pou m manje. Men, m te gen lafwa, m gen Sentespri a, m te gen konesans sou pawòl Bondye a, men m t ap travay kòmsi pou granmesi. Paske m pa t gen vizyon, m pa t gen konpreyansyon sou pawòl la. Lè sitiyasyon difisil, kritik te tonbe sou mwen, te frape m, kisa m te fè? Mwen lonje pawòl Bondye nan direksyon syèl la, mwen mete dwèt mwen nan Malachi 3 vèsè 10, e mwen te di, se sa ki ekri nan Bib la, Kijan m ka pale pou lòt moun ki sa ki ekri a la bay laverite si lavi m nan menm sitiyasyon konsa? Sa vle di, nan yon bon sans, se kòmsi m te vini konfwonte pawòl Bondye a. Mwen kwè nan Bondye e sitiyasyon mwen, se kòmsi m te fè yon konparezon. Petèt se sa, menm jan, menm jan an tou, se sa w ap pase nan lavi w. Ou imilye, ou dezespere, epi w ap espere yon mirak vini tonbe sou lavi w kòmsi yon majik. Kòmsi yon majik vini nan lavi w. Ou espere nan zanmi w, nan gouvènman, nan fanmi w, ou konte sou patwon w, ou vle yon travay, ou vle travay, ou vle travay pou lòt moun. Epi ou rete nan depandans yon lòt, sesi, sela, men lafwa Bondye ban nou, li mete nou lib sou tout moun, sou tout bagay. Nou vini depann sèlman sou Bondye e sou lafwa nou, paske pa vo anyen. Ou fè Bondye konfyans, si ou pa fè w konfyans, si ou pa kwè nan tèt ou. Se sa ki pase ak majorite kretyen, yo kwè nan Bondye, men yo pa kwè nan tèt yo. Sa vini enposib, difisil. Ou pale, ou kwè nan Bondye, men ou pa kwè nan tèt ou. Sa vle di, ou pa wè Bondye. Ou fè l konfyans, ou kwè nan moun ou pa wè. Men ou pa wè nan tèt, ou pa kwè nan tèt ou, ou menm ki bezwen manje, bwè, fò ou nouri tèt ou, ou pa kwè nan tèt ou. Kijan sa? Kouman sa? Gen yon bagay ki pa dakò, mezanmi. Fò ou kwè nan tèt ou, fò ou kwè nan tèt ou, fè ou konfyans, e pa espere nan okenn moun. Pa espere moun lonje men yo sou ou, sinon sèlman pwòp Bondye. Se Bondye, fòk Bondye lonje men l sou ou. Se Bondye ki va fè zèv pa l nan lavi nou. Men gras a Dye, Bondye fè, li fè, se sa li fè. Li ban nou lafwa pou nou gen kouraj, pou nou konfwonte, pou nou leve defi ba li, pou nou egzije sa li te pwomèt ban nou nan pawòl la. Epi ou gen konsyans netwaye, ou gen lafwa netwaye, pwòp. Mwen te gen lafwa ak konsyans pwòp devan Bondye. Yon kalite, yon bon jan kalite lafwa, tankou m genyen jiska nan jounen jodi a, menm nan sitiyasyon sa, m pa t konnen kisa pou m fè. Se paske mwen, se nan moman sa a m te vini, e pou mwen vini ak pawòl Bondye. Se konsa ki Jezi te konfwonte dyab la. Li te di, sa te ekri nan pawòl Bondye. Si sa se yon bagay ekri nan pawòl Bondye, bagay la, fòk bagay la reyalize. Petèt ou se yon moun pòv, pòv, mizerab, men ou gen kondisyon pou vini rich, paske ou gen lafwa nan Bondye. Menm si ou di m konsa, m pa gen yon bon jan kalite lafwa tankou kèk moun, men ou gen lafwa, paske Bondye te chwazi moun ki pòv. Sa vle di Bondye te chwazi ou. Pa gade ak je fizik pou sitiyasyon ou travèse. Petèt ou gade alantou, e ou abite nan yon kote ki pòv, ou gade tout moun ki bò kote ou, moun mizerab, nan sitiyasyon mizè, grangou, pa t gen sa ki minimòm pou viv alèz. Epi ki sa ki vini nan tèt ou? Ou di konsa, Ala sitiyasyon m ap viv. Mwen viv nan povrete total. Kijan m ka soti nan sitiyasyon sa? Premye bagay fò ou fè, fò ou apèl pou lafwa ou nan Bondye, apèl pou sa ki ekri nan pawòl Bondye a. Bon, Jezi te di pou dyab la, c'est écrit. Nan pawòl Bondye a. Twa fwa, dyab la tante l, te tante l, men li te di, c'est écrit nan pawòl Bondye a, c'est écrit nan pawòl Bondye a. Fò ou pale ak Bondye konsa. Fò ou, si ou vle, ou mèt tonbe ajenou e pale ak Bondye konsa. Bondye, c'est écrit nan pawòl ou, mwen vle tout bagay sa yo vini reyalize nan lavi mwen. Ban m yon direksyon, montre kisa pou m fè, paske mwen bezwen direksyon. M pa bezwen yon moun vini leve m, m pa bezwen aji kòm yon mandyan, m pa bezwen sa, m pa bezwen espere sou okenn moun, men konte sèlman sou ou, ou menm ki se Bondye m nan. Si ou se Bondye m nan, e mwen menm se sèvitè w, se sèvant Bondye, ou pa pral kite sèvitè ou yo pase nesesite. C'est écrit nan pawòl Bondye, se ou menm ki te di sa. M t al ouvri fenèt syèl la e vide benediksyon an kantite. Lè fini, m ta renmen wè sa nan lavi mwen. Fè sa, mezanmi. Ale ak tout fòs kè ou, dispozisyon, kouraj, odas. Pa pè anyen, paske sa Bondye vle wè nan ou, se sa. L ap espere atitid sa nan ou. Tankou li te espere sa nan mwen, nan pati pa m. Nan yon lòt jou, m te soti pou al travay, jiska ak biye bis. Lè m antre nan bis, m te al travay. M pa t gen anyen. Depi m ale, m pa t gen anyen. Lè vini aprèmidi, Bondye te ban m yon repons. Li reponn mwen. Lè m rive nan kay la, mwen rive ak plizyè machandiz mwen te fè. Madanm mwen renmen anpil. Mwen rive nan kay la ak kè m kontan, viktorye, paske depi jou sa, pa t janm manke anyen pou mwen menm. Pa t janm manke anyen nan kay m nan, nan lavi m nan. Epi, pa t gen legliz inivèsal nan moman sa a. M pa t gen nosyon, konpreyansyon nan sa k Bondye t ap pou l fè nan lavi m. Se byen anvan, plizyè ane anvan legliz inivèsal fèt. Se poutèt sa, mezanmi, lafwa Bondye te bay moun ki pòv sou latè, se pou yo ka pran atitid. Lafwa, se pa pou ou ale sèlman dimanch oubyen kèk mèkredi nan lannwit nan legliz. Se lafwa pou ou rezoud tout pwoblèm ou yo. Sa se yon bagay ki fò, ki klè anpil, ke li te di konsa, Bondye chwazi moun ki pòv sou latè pou yo ka rich nan konfyans nan Bondye. Rich nan konfyans nan Bondye, se pou ou pran posesyon nan sa ou vle. Ou menm ki va deklare ki sa va rive nan lavi ou, tankou moun avèg ki te fè yon klamè pou Jezi, te fè Jezi yon klamè, e te di kon, Jezi te di l, Ki sa ou vle pou m fè? Jezi te rekonèt li te gen lafwa. Men Jezi, se kòmsi Jezi te di konsa, M ta renmen wè. Jezi te konnen li te yon moun avèg, men li te di, Ki sa ou vle pou m fè? Jezi wè mizè ou travèse a. Jezi wè kote ou viv la. Jezi la bò kote ou. Ou gen lafwa. M konnen sa. Ou gen lafwa. Ki sa ou vle Bondye fè nan lavi ou? Kòmanse depi kounye a la. Pa espere. Pa espere paske ou al nan legliz, ou tande lapriyè, ou fè lapriyè chak jou, ou fè jèn, ou tande pawòl la, ou se yon moun dwat, ou gen konsyans trankil, ou gen konsyans dwat, men ou pa itilize, ou pa manifeste lafwa, paske lafwa se pouvwa Bondye nan tèt nou. Nou pa bezwen politik, nou pa bezwen patwon, nou pa depann sou okenn moun. Sa nou bezwen, se kenbe fèm nan lafwa sou pawòl Bondye, sou pwomès Bondye yo. Se sa li vle nan nou, li vle nou reyaji. Bondyé vlé nou révòlté kont sitiyasyon povrete, mizè, afen ke li ka manifesté grandè l sou lavi nou. Se poutèt sa, kounye a la ou di, a, evèk se entelijan anpil, li gen anpil sajès. A, non, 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 se pa sa, m pa gen bagay sa yo, men se sèlman yon sèvitè e Lespri Bondyé ki sou mwen an bay entelijans, sajès ki nan mwen pou m ka pataje ak tout moun sa yo. Se sa m ap fè chak jou, mezanmi. Se konsa, silvouplé, lè yon moun gen, lè yon moun resevwa batèm nan Sentespri, li vini yon sous lafwa, sous benediksyon. Sous la pa t ka kanpe, paske Lespri Bondyé a la bò kote w. Men, si ou pa vle fè sa, rete kanpe san fè anyen. Men, Jakòb te resevwa benediksyon nan men Izarak. Li te wè yon eskalye, zanj monte desann. Li te wè sa m pa t janm wè. Men, te rive yon moman ke li te bezwen goumen, li te bezwen aji, manifeste lafwa l ak lezanj, ak Bondye, jiska li genyen batay. Fò ou goumen avèk Bondye. Se pa goumen kont Bondye, se goumen avèk Bondye. Sa vle di, fò ou egzije dwa ou daprè sa ki ekri nan pawòl Bondye. Fò ou di, tout bagay sa yo pa reyalize nan lavi m. M pa mande ou bagay ki ekstraòdinè, ekstraòdinèman gran. Men m ap mande sa ki se dwa pou mwen. Fò ou pale, fò ou revindike, fò ou mete, tonbe ajenou, pale ak Bondye. Ou pa bezwen priye tout lajounen, ou pa bezwen fè yon jèn ki gwo anpil, pa bezwen fè sa, mezanmi. Fò ou aji ak senserite, ou vini yon moun fò, e kenbe fèm nan sa ou kwè. Se sa ki vle di gen lafwa. Se sa ki vle di, se sa ki richès nan pawòl Bondye vle di. Mwen ka pale avè w sou sa, paske sa te pase, sa te pase nan lavi mwen. Jodi a, moun wè travay Legliz Inivèsal toupatou nan lemonn, grandè Bondye nan Legliz Inivèsal, sa ke Bondye te fè nan legliz la, y ap panse ke se paske mwen entelijan, se paske mwen se yon moun saj, plen ak sajès, se kapasite m gen, se pa okenn bagay sa yo. Se Sentespri a ki ban m lafwa pou m kenbe la, pou m fè fas ak sitiyasyon difisil, manti yo pale sou mwen, moun ki trayi, moun ki bandi, moun ki vòlè, ki leve pami nou. Bondye pèmèt tout bagay sa yo, afen ke li kapab fè nou kenbe nan depandans Bondye a. Toujou nou bese tèt nou e di, Senyè Jezi, ban nou manje pou chak jou, pen an pou chak jou. Gen konpasyon pou moun ki mal, ki mechan. Sa vle di depandans Bondye. Depan sou Bondye, se kòm lè nou respire. Nou depan sou oksijèn. Si pa gen oksijèn, nou va mouri. Se sa, fòk nou vini bò kote Bondye, mande l sa ki pou nou pou chak jou. Ban nou pwoteksyon Bondye, fè tèl bagay, fè lòt bagay. Sa se yon dwa m genyen atravè pawòl ou. Nan non Senyè Jezi, nou gen dwa pou antre nan nenpòt moman, nan lajounen kou lanwit, nenpòt kote ou ye, nan kay la oubyen nan lari, nan prizon, nan lopital, nan ti kay, nan bidonvil, kote ou ye. Nenpòt kote ou ye, pa rete nan dispozisyon mizè yo ap ofri ban nou, nenpòt bagay yo ofri ba ou. Non, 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 pa depan sou okenn moun, depan sou Bondye e sou ou menm. Ke Bondye beni nou nan non Senyè Jezi Kris. Se pou Sentespri a vini pale plis nan kè ou pase sa m te pale ou la nan non Senyè Jezi Kris. Amèn.